Si yon fanm pa respekte w, l ap koke sou ou, w ap envesti, w ap depanse nan li, kite l, pa ba l lajan. Tande, John, pran nòt, gason. Pran nòt nan sa m ap di la. Pran nòt, pran nòt. Si w al koze a yon fanm, se sou lajan w li fokis, li di w konsa ke si w pa gen lajan, li pa ka renmen avè w, pa renmen avè l. Ti mesye k ap tande m la, tande sa, make sa. Si fanm nan pa gon goud nan mounda l, li bezwen nèg la depi l ap antre nan vi l fò l gen kòb, pa pran l. Sa m klè ladan l. Epi menm ke yo ta yon nèg li dwèl fè ADN ou pa gen pou fache. Humm menm ke lè di w sa ou pa gen pou fache. Men w pa ka vin mete zen sou do m epa m pat di sa. Ay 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 Ou fè m pran bonm wi. Gason, met granmoun sou ou. Aprè sa guys, mesi se moun kap swiv mwen sou tiktok lan. Tout sa n tande ap di sou mwen yo se sa. Pa plede pou mwen, pa defann mwen. Kite yo pale. E m pap reponn pèsòn pou jiskaske m di m pap moute live ankò. M pa gen pou m vin defann tèt mwen devan whatever moun m te ye a.